Yon moun anba live la, si w konnen se avèk jan m sot ba w al annafè, oubyen w al lage lajan, oubyen l ap di l ka fè w pati, ou deja echwe. Ou deja echwe. Ou deja echwe. Non sèlman jan l ap di l ap fè w pati an, ou p ap pati konsa vre, ou ka mouri nan wout la, nenpòt bagay te ka rive w nan wout la. Si w konnen se avèk yon moun konsa w al annafè, ou echwe. Wè mwen menm m te annafè, m te annafè avè l. Nou wè kot sa mennen m, nou wè sa k rive m, nou wè kòman m echwe. Ebyen ou menm tou, si w konnen se avèk jan m sot ba, jan m fatra, jan moun sa di l la, jan moun sa di jan m fatra se vòlè a, ebyen konsa tou si w al annafè avèk jan m bagay sa, Jan m blofè sa, jan non, jan m blofè, m jwenn non pou li, jan m blofè. Si se avèk jan m blofè, jan m magouyè, jan m mafya w al annafè, ou deja echwe, ou deja echwe, ou deja echwe. Kafe w koule ak ma. Jan nou wè kafe m koule ak ma, se konsa tou si w al annafè avèk magouyè sa, jan m mafya sa, kafe w ap koule avèk ma. Ki lajan sa l genyen an? L ap vire a moun ki gen lajan, mache bay gran nèg, bay gran nèg plumen l, fè foto a lajan gran nèg. Ey! M konn gon bout lajan nan men m. M gen zanmi ki konn vin kote m ya, si se yon videyo m ap fè, yo tonbe fè videyo avèk pil lajan m nan, lajan m pou mwen wi. Yo fè videyo avèk lajan m pou yo poste. Yon moun gen dwa, nenpòt moun gen dwa panse se kòb yo, epi yo gen dwa mande yo. Ebyen se de menm pou jan m blofè, jan m magouyè, kòb nou wè l ap poste yo. Kòb nou wè l ap fè videyo yo. Non sèlman kòb yo gen dwa pa orijinal, oubyen si gen kèk ladan yo ki orijinal, ou mèt konnen tout pa orijinal. Oubyen tou, lajan yo pa pou li. Oke? Kòb yo pa pou li. Si yon moun gen nanm, gen lespri, l ap konprann, l ap konnen. Kòb yo pa pou li vre. Yon moun ou panse lajan sa l ap montre an, ou panse jet prive sa l ap montre a, pil bilding sa yo l ap montre sou entènèt lan. An, nou panse pou li yo ye vre? Ok, moun nan gen ti lajan pou l viv. Si m di nou li pa gen kòb pou l viv, m fè manti. M p ap janm di moun nan pa gen kòb pou l viv. M pa konn pòch li. Men lajan l ap montre l genyen an, li pa genyen l vre. Sa l ap montre l genyen sou rezo an, li pa genyen l vre. Ok, gen yon pakèt ti pantan ki pa konn wè a lajan, ki pa konn wè avèk moun ki di yo gen kòb, yo kwè. Rich. Ey, moun rich konn konsa? Al sou Google. Al ekri non Ayisyen ki rich yo, ki milyonè yo, pou nou di m si n ap jwenn, pou n ap jwenn jan m blofè. Di m si n ap jwenn jan m blofè. Nou p ap jwenn li. Li di nou li rich, men pa gen okenn prèv. Sa l ap montre yo pa yon prèv vre. Nenpòt moun ka fè sa. Depi w ap vire avèk moun ki gen kòb, ki gen gwo machin, ki gen jet prive. Li ka ap travay avèk yo, ok. Li gen dwa se tyoul moun sa yo. Li gen dwa tyoul gran nèg, tyoul milyonè. L ap travay avèk yo. L ap pran foto, l ap fè foto avèk kòb moun yo. Men e pa pou li yo ye. Jet prive yo, ki kote? M ale tande, m al regle bagay biznis mwen. Sèl sa m te ka di nou, pa fè moun konfyans. Tande yon moun, swiv moun nan. Si l di l ap fè yon bagay, li fèt, li fèt. Men pa lage konfyans ou ba li. Pa lage konfyans. Paske sa m pran la a sèvi m yon leson. Non sèlman m te deja pa t fè moun konfyans, m te eseye fè l kredi an. Tchelele, ou wè lwen papa. Non. Renmen. Non, ki bagay konsa? Moun nan te jis vle fè moun entènèt wè li ka ede m. Li te jis vle fè moun entènèt wè li ka fè. Men li pa ka fè vre. Lè l ap pran pòz li ka, li ka, li ka. Se manti. Li te jis vle fè wè. Nou pa konn wè lè yon moun vle fè wè li ka fè yon bagay, ebyen se nan sa. Li te vle fè wè. Li tèlman vle fè wè, se sou rezo a li poste foto m pou l di m antre an kontak avè l, li bezwen m pou l ka fè m antre avan Trump monte sou pouvwa. Mwen kòm yon moun ki bezwen ale avan Trump vre. Paske m pa t vle Trump monte pou m pa t gentan antre Amerika. E si l te antre m te still Mexico tou li t ap pi bon pou mwen. Ke se pandan mwen nan prizon. Eleksyon fèt m nan prizon. M gade eleksyon an de A a Z, de kòmansman a la fen. M ap gade eleksyon. M chita anndan prizon m ap gade eleksyon. Tout moun ap priye pou Trump pa prezidan paske yo konnen. Kisa k ka pase. Epi boum, m pa gentan antre non sèm. Epi boum. Antre m pa antre a. Antre m pa antre a. Se jan m blofè ankò e k al fè m voye kaka nan entèvyou. Se li menm ankò ki fè bouch mwen ki di m kisa pou m di wi. Si l te di m se azil li vre m al pran, m t ap gentan konnen azil se bagay politik. Se bagay politik pou m pale. Non sèlman li pa di m se azil li voye m al pran, li jis di m konsa, tande byen wi, ouvri zòrèy nou. Li jis di m konsa, mwen pral fèmen, men m di fèmen, li di m konsa, kontak li yo ap mennen m bay imigrasyon. Imigrasyon ap poze m yon kesyon. M ap just di se pou bandi ki bat mwen, ki dèyè touye m, ki fè m kite Ayiti. Vrèman vre, se sa yo mwen al di. Bagay bandi, depi se bagay bandi w al pale, lè w ap mande azil, yo p ap ba w azil, y ap depòte w. Gen anpil moun ki soti. N ap di konsa depi moun pou tèt yo ale se depòtasyon. Se pa vre. Si se te konsa l te ye, m t ap pi byen kontan koz yo t ap tou depòte m depi sou fwontyè lan, m pa t ap menm bezwen al fèmen. Si se sou fwontyè lan m te depòte, m pa t ap gen dosye. M pa t ap gen dosye nan Amerika. M t ap ka retounen ankò nenpòt lè m vle. Men se pran, yo pran m depi sou fwontyè lan, depi sou fwontyè, depi Texas, yo pran m, yo ale nan prizon avè m. Y al Louisiana avè m jiskaske yo tonbe Miami avè m pou jiskaske yo pimpe m Ayiti. Ok! Vrèman vre, depi se sa l di pou m te di jij lan, mwen di tout. Ebyen jij lan di konsa, rezon sa a pa apwopriye a lwa peyi a. Rezon bagay bandi sa m vin pale an, pa apwopriye a lwa peyi. Bagay sa a pa gen rapò. Se pa t sa pou m te di. M voye vant mwen. M pa t sipoze di yon bagay konsa. Se lè m fin, se lè m nan, se lè m sou lis depòtasyon m konnen m pral depòte, se lè sa m konn tout sa pou m te di. Mare mò, bagay ki te ka fè w chagren, ki te ka pi nève w, tout timoun yo tris, depi se timoun ki sou lis depòtasyon, tout ap di, oh Bondye, poukisa se lè m pral depòte a m konn sa pou m di? Poukisa? M di, oh! Jan m blofè, jan m blofè ki te fè m sa, jan m blofè. Ou pa t la, ou fèk parèt? Dat m ap pale la. Jan m blofè ki te di m di sa yo bebe, jan m blofè li di m konsa pou m di se bandi. Se pou bandi mwen kite Ayiti, pou bandi. Se pa sa pou m te di, li pa konnen vre. Li pa konnen anyen vre. Li si paske pou mwen menm m panse si l te konnen sa pou m te di, Si l te konnen kisa pou m di nan bagay azil, li t ap di m. Li t ap di men sa pou di, men sa pou di. Piga m al pale bagay bandi. Men menm li menm, pou li menm se bagay bandi k ap fè m soti. Lè w pa konnen, pa fè wè ou konnen. Pa fè moun wè ke w konnen. Lè w pa konn yon bagay, pito lè m te di l kisa pou m te di an, li te di, a, m pa konnen non, mande yon moun ki fè azil deja, oubyen ban m al mande yon moun ki konn bagay azil, epi m ap fè w konnen. Pito l te di m sa konsa. M t ap di, enben oke. Pito l te di m sa. Pito l te di m li pa konnen, mande moun ki konnen. Li pa t di m si se azil mwen ta pral pran. Kòman m fè konnen? Se jis aprè m ap konnen se azil wi m t al mande. Lè m fin voye vant mwen wi. Lè m ap tann rezilta pou lè m ap tann papye pou m ale Amerika. Lè m ap tann papye pou m ale Amerika, m pa janm ka jwenn papye, yo pa janm ka, ice pa janm pot papye pou mwen. Lòt moun ap jwenn papye, ice ap pot papye Amerika pou lòt moun, men mwen m pa janm ka jwenn papye pa m nan. Se lè sa yo m ap vin konnen se azil mwen t al fè. E m pa konnen m nan politik tou. Mwen, m panse moun ki fè azil se moun ki nan politik. An verite. Poutan nenpòt moun ka fè azil depi w konnen kisa pou di. M te panse depi yon moun al mande azil fòk ou nan politik. E sa m te panse. Pou mwen menm, m panse depi w al mande azil fòk ou nan politik. Lajan. Bay foure dèyè yo, di yo gen lajan. M fèmen pòt la. E pòt sa mal ouvri. Non, ou pa oblije voye papye lèt. Ou ka just rive epi yo ba w, selon depi ou konn sa pou di epi ou gentan konnen se pou azil ou pa ou rantre Texas, ou gentan gen tout istwa nan tèt ou, y ap just, w ap just ret tann epi yo ba w papye pou soti. M prèske fè 3 mwa nan prizon, 3 mwa soufrans, 3 mwa chagren, 3 mwa nan lapèn, m pa konn sa pou m fè, 3 mwa ap kriye san rete, 3 mwa deprime. Kounya la yo voye m Ayiti. Rezilta m se Ayiti m al pran. Ayiti. Ou konn sa k fè m mal la ankò. Tout fanmi m ap tann mwen. Tout konte sou mwen. Tout ap tann mwen, tout konte sou mwen. Paske m leve fanmi an, m t ap premye moun nan fanmi an ki antre Amerika. So, tout espwa yo se sou mwen. Malerezman, sa pase konsa. Malerezman, sa pase konsa. M kriye anpil tou. M kriye anpil, m kriye, m kriye, vwa m chanje. M tèlman kriye m bay san. Se lè w wè lè w wè moun yo depòte ki happy, ki kontan, se lè se moun ki gen bon peyi. Ou wè majorite lòt nasyon ki te nan menm chanm avè m yo depòte, se kontan yo kontan. Yo pa t ka tann kilè pou yo voye yo nan peyi yo, yo kontan paske yo gen yon bon peyi. Men nou menm, nou menm yo depòte nou se kriye nou oblije kriye paske peyi nou pa bon. Nou konn kisa nou pral pran, nou konnen kisa nou pral andire, soufrans nou pral pran. Li pa paradi se vre. Li pa paradi se vre men. Nap di nou vle edem nou pap fèl vre. Ban nou vag, ban nou legen. Oh m tande m tande a jan blofè a te pran avoka. tande l te pran avoka wi. Se sa l di m, li di m li te pran avoka. Non, yo pa t fè m siyen non. Yo pa t fè m siyen. M pa t ap siyen tou. Non sèlman yo pa fè m siyen e m pa t ap siyen tou. Yo te mèt mete zam bò tèt mwen, m pa t ap siyen. Tout bagay ap chanje. Bondye konn tout bagay. Yo t ap ban m kouran. Touye yo t ap touye m. Touye yo t ap touye m. Si yon moun, kòman yon moun ka ede m? Yon moun ki vle ede m pou m ka kòmanse yon biznis an atandan mwen tounen an, an atandan m a de po bouda m nan. Paske nan moman la m a de po bouda m, si se pa yon moun ki sipòte m, bagay yo p ap bon pou mwen, m p ap ban nou manti. Lè afè m bon, nou p ap janm tande m ap di m a de po bouda m, but nan moman la, yo voye m tounen Ayiti a de po bouda m.